Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere ke nou anfòm. Pandan y ap vann nou Ayiti tankou yon peyi ki pa gen anyen ki bon ladan l, mwen menm mwen deside pote pou nou jodi an kèk bèl kote ann Ayiti. Men avan tou, abòne avèk chanèl la pou ka toujou jwenn imaj ansanm avè nou. Premyèman, nou gen Kaskad Pichon, e li menm se toujou ann Ayiti, Bèlans. Dezyèmman, nou gen Kap Ayisyen, yon bèl ti kote. Nou genyen Lagonav, e pli presizeman Ans a Galè. Nou genyen Kanperen, jan n ap gade l nan imaj lan la. Nou genyen Basen Ble, li menm li twouve li nan Jakmèl. Nou genyen Jeremi, se nan Grandans li twouve li. Nou genyen Labadi, se nan nò Dayiti li twouve l. Nou gen Milo, se toujou ann Ayiti Milo twouve li. Nou genyen Sodo, se toujou ann Ayiti, se bèl ti kote tout kote sa yo ye. Nou genyen Kay Jakmèl, se toujou ann Ayiti yo menm yo twouve yo. Nou genyen Wayoubi Beach, se toujou ann Ayiti, se bèl ti kote. Nou genyen Decameroun, se toujou ann Ayiti toujou. Nou genyen Kap Ayisyen, se bèl ti kote, se toujou ann Ayiti toujou. Nou genyen Lagonav, se toujou ann Ayiti, Ansagalè, zòn sa ye, se yon zòn ki trè bèl. Nou genyen Jakmèl, se Ayiti toujou, se yon zòn ki bèl anpil. Nou genyen Basen Ble toujou, se toujou nan Jakmèl toujou, zòn sa ekstrèmeman bèl. Nou genyen Ansagalè, bon, nou wè se yon zòn nou gentan wè, li trè bèl. Nou genyen Plèn di Nò, se la ki trè bèl tou. Nou genyen Labadi, Labadi, bon, tout moun konnen se paradi, se ann Ayiti tout ye. Nou genyen Bèlans, Bèlans li menm se lavil de pwason, se la ki gen anpil pwason. Nou genyen Pò Sali, se toujou nan Ayiti an tout kote sa yo ye. Nou genyen Wayoupe Beach, se toujou nan Ayiti a tout bèl kote sa yo ye. E tout sa n ap gen ankò, n ap genyen Kaskad Pichon, se Bèlans li sitiye l, se nan Ayiti a. Mèsi anpil a ou menm ki t ap gade, ou menm ki t ap swiv, pa ezite abòne avèk chanèl YouTube sa, w ap toujou jwenn nou pote ti videyo konsa pou ou. Mèsi.